Ankò yon fwa, bonswa. Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Deja nou te gentan konnen pakou an kòman li ye jodi an, se soti nan vil Melo pou n pase pa lè San Sousi e pou n rive Sitadèl. Apre yon long wout, nou resi rive kote nou te deside rive jodi an. Men, jiskavan nou rive anlè Sitadèl, nou gen kèlke moun ki te vin vizite, nou pral fè yon ti pale ansanm avè yo, ann tande kòman pakou lan te ye. Ou sou platfòm Vegarit Promo, nou gen Ghislain k ap fè manèv teknik yo, e nou gen Jayzo, tout moun rele pi fasil Vega. Ann tande temwanyaj moun yo. Madam, bonswa. Bonswa. Kòman aktivite w ye? Trè byen, gras a Dye. Tout bagay anfòm? Wi. E bon, jodi a Pa fè m ri. Jodi a la, ou sou platfòm Vegarit Promo, nou kwaze w pandan w ap soti Sitadèl. Se yon plezi pou nou fè yon ti pale ansanm avè w. E kòman pakou lan te ye pou ou? Ah, anpil redi. Mezanmi, bay sa nan bouch mwen. Se pou la premye fwa ou te Sitadèl? Wi. Ou soti ki kote? Wobiyar. Se moun Wobiyar, natif natal? Wi. E èske ou wè pakou an w ap tounen ankò, li ba w anvi pou tounen oubyen li ba w anvi pou pa tounen ankò? Ah, m te trè redi. M pa konn pou lòt moun, men mwen, m pa kapab ankò. M pa monte ankò. E èske ou ka voye yon mesaj pou moun ki pa vini yo, pou moun petèt ki Pòtoprens, ki aletranje, ki anvi vini, ki pa ka vini yo, ki mesaj ou voye pou yo? Wi, ou kapab vini paske se yon bèl kote, si w poko konnen, ou ka ale. Kisa w tire kòm leson? Oh, anpil bagay. Deja, madam, nou swete w bòn wout, epi n ap kontinye nou menm. Dakò, mèsi bokou. Ou sou Vegarit Promo. Jan nou di l la, n ap kontinye moute, e se de byen sa, e pou nou te rive Sitadèl. Malerezman, nou wè gen anpil, anpil moun k ap desann. N ap kontinye moute e nou ka byen gade l. Nou bèl e byen prezan nan wout pou moute Sitadèl Laferrière. Deja sou platfòm Vegarit Promo, nou gen Ghislain k ap jere manèv teknik lan. Nou gen Noël John Guerluse, anpil fan Vegarit Promo souvan rele m Vega. Li pa pwoblèm, ou ban m Vega m ap pran l, ou ban m Jay-Zo paske se non sa m te kòmanse nan domèn fotograf mwen, e nou ban m li m ap pran l. N ap kontinye viv kòman sa ye e kòman sa ap kontinye ye. E ou menm ki poko vini, n ap konseye w vin Sitadèl, vin viv sa. Pa sèlman rete nan telefòn, e sou entènèt oubyen sou TikTok, e gade l nan telefòn senpleman. Men vin wè a pwòp zye w. Vin pale timoun oubyen vin fè foto, vin fè videyo e vin fè djòlè. Paske m konnen depi ou vini la ou pa ka pa fè foto, ou pa ka pa fè videyo pou moutre zanmi w, fanmi w li. E byen domaj ke nou gen lòt zanmi k ap moute, nou pa konnen si nou ka poze yo kèk ti kesyon, si sa p ap deranje yo. E medam, m pa konnen si sa k ap deranje nou. Bonswa, m pa konnen si sa ap deranje nou. Kòman nou ye? Nou byen. E kòman w ye? Trè byen. E jodi a la, ou sou platfòm Vega et Promo, nou se yon medya an liy. E nou wè n ap moute Sitadèl. Èske se apèn n ap moute oubyen nou te anlè a deja? Apèn. E pou la premyè fwa n ap moute? No. E pou la premyè fwa? Non. Nou se timoun ki kote? Milo. E ou menm? Milo. Nou se moun Milo, natif natal. Wi. E poukisa nou rete Milo, nou pa t janm moute, se pou la premye fwa? Nou pa renmen moute lè gen fèt sèlman. Oh, n ap fè blag sou mwen paske mwen menm ki se, mwen menm pa ret Milo, premye fwa m ap vini avè m kwaze moun Milo k ap moute premye fwa. Kisa nou di nan sa? E bon, ki mesaj nou ka voye pou moun ki aletranje, petèt ki anvi konn Sitadèl, ki poko janm vini, kisa nou ka di yo? Nou ta renmen pou yo te vini paske se yon lye istorik ki gen anpil bèl bagay ladan. E kisa w tire antanke jèn Milo? Sa m tire, nan ki fason? Kisa w tire kòm leson? Kòm leson. Ban mwen. Pakèt bagay. Anpil bagay. Antouka, mèsi pou kolaborasyon. N ap kontinye moute. Ghislain, n ap kontinye moutre pèp la kòman anpil jèn yo ap soti anlè Sitadèl. Nou wè gen moun ki retire tenis yo. Madam, bonswa. Bonswa, madam. Ou reponn bonswa. Bwòdè, sa k ap fèt? Poze. Kòman tout bagay ye pou ou? Nou wè w ap soti Sitadèl, kòman pakou a te ye pou ou? Ah, mal, paske mwen m pa wè anyen. M pa wè anyen la non. Ou pa fatige? Oh! Fatige anpil! Ebyen, anpil love, bwòdè. Ya, n ap kontinye moute, n ap kontinye wè kòman pakou lan ye. Deja ou sou platfòm Vega et Promo. Mezanmi, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou pa pe la, n ape lite. Bon, Sam, kòman w ye? M pa wè m la, m ape bat. Piti piti, ala li. Kòman pakou an te ye pou w la? Oh, ala kile bagay la pa bon. Menm, menm. Bagay la pa dous, bagay la pa dous. Ou se moun ki kote? Ay! Nan bouk Laplenn di Nò. Jodi a la ou retwouve w Sitadèl, sa ki pouse w vin la? Sa ki pouse m vin la? M se yon gwoup jèn timoun legliz nou gen. Gen anpil nan nou ki pa t konnen nou fè yon rive nan bouk la la. E sa nou tire kòm leson, èske ou wè tout timoun satisfè de pakou lan? Oh mezanmi agogo, bon okontrè se felisite y ap felisite m la men yo di sèl bagay Christophe pa fè bagay la pi ba, li ta mete li bò isit yo. Li twò wo. Li twò wo. Men alakile si te pi ba nou pa t ap ka wè toupatou. Mezanmi. Nou t ap manke wè. Bondye pou nou wè tout kote yo nèt. Alèz. Non an se kòman? Ti Frefre bon bagay. Ti Frefre bon bagay sou platfòm Vega pou mwen se yon plezi pou n te fè ti pale sa ansanm avè w. Nou swete w bòn wout. Pa gen danje. Mèsi, mèsi. N ap kontinye moute, n ap kontinye wè kòman Sitadèl e Ghislain moutre pèp la e anba vil la tout kote w ap gade lemond la nou gen kontwòl tout depatman yo la e n ap gade kòman sa ye. Brother, e nou wè w byen chita sou cheval ou la. E nou fon ti parèt sou ou. Ghislain, ann pèmèt pèp la wè brother. Brother, sa k ap fèt? Nèg poze. E brother, nou wè e ou chita sou cheval ou, èske se moun ou poko jwenn? Ah, se moun m poko jwenn. E lè yon moun ap lwe cheval sa, konbyen kòb li lwe l? 1000 dola. 1000 dola? Pou moute pou desann? Pou moute pou desann. E èske se 1000 dola dirèkteman? Wi. Li pa gen lòt pri? Li pa gen lòt pri. E èske fèt la pote fwi pou ou? Wi. E depi konbyen tan ou gen w ap fè sa? Depi bon lontan. E ou ka, ki konbyen tan sa ka gen menm? Ah, sa gen plizyè ane. Byen petèt ke pandan w kanpe la, w ap jwenn moun oubyen w p ap jwenn moun? W ap jwenn moun. Ebyen, deja, siksè bro. Bon, w di bagay yo bèl pou w ta mete m nan djòb la tou. Wi, m te ka mete w wi, wa. E kòman w ap fè entegre m? Mwen m sou sa wi, di m, di m sa m fè. M sou sa, se ou m ka tann pou moute cheval la. A di lè m a moute, konbyen kòb m pral ba w la? Konbyen kòb m pral ba w la? Ah, ou ka ban m 1000 dola. Ah, monchè, ou pa vle m ba nan bonis? Non. Ok, antouka, brother, respè yo, kontinye travay ou. E n ap kontinye ansanm avèk ribrik lan. Deja nou te gen objektif se moute Sitadèl soti Milo, pran Palè San Sousi epi moute Sitadèl. Nou wè kèlke moun ap moute, bon, jan m wè y ap kache dèyè kamera la, se pè yo pè. Siman nou pa pral chèche pou n fè yo nève. N ap kontinye fè yo viv. Oh, brother, sa k ap fèt zanmi m? M la. Ou se nèg isit la? Wi. E kòman fèt la ye pou ou? Trè byen. E non w se kòman? Kòman ou rele? Mwen, Misley Mackenson. E kòman, ki fyète ou gen jodi a la, lefètke ou wè anpil jèn ap pale de moute Sitadèl jodi a, oubyen e ki diferans ou fè antre lòt ane e ane sa? Lòt ane a te gen plis moun. E ou menm, ki aktivite ke ou antreprann nan zòn sa la menm? Anyen. Sa vle di, e kòman ou fè kòb? Kòman ou fè kòb pou met nan pòch la? M gentan konnen gen bèl moun k ap vin la, ou pa ka pa jènjan e flannè w ye. Atis pent m ye. E vre, kote tablo, ou pa gen tablo ta montre pèp la? M pa mache ak li. E ou ret nan zòn anba? Wi. Enben, pa gen pwoblèm. Bòdè ou sou platfòm Vega pou mwen, tout pèp la gentan konnen w. Bay non atis ou non. Vann tèt ou bòdè! Slayson. Slayson kisa? Sèlman? Wi. Monchè ou sou platfòm Vega pou mwen anpil moun pral wè w la Slayson. Deja, kontinye ak travay la brother. Pa gen pwoblèm. E, lè n ka di, anfòm, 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 gade. Bon, bonswa, kòman w ye brother pa m? Anfòm, anfòm. E m pa konnen si se pou la premye fwa w monte Sitadèl, kòman pakou lan ye pou ou? Non, e pa premye fwa m monte Sitadèl, men pakou a anfòm menn. Semèn fèt la, anpil moun ap. Fòk tout Ayisyen ta pran tan yo. Yo fè wout sa a yo menm. Paske sinon yo pa, sa a m panse se youn nan fason ou kapab konprann valè peyi nou, valè sa nou genyen. Paske sa a se yon ti kras sakrifis li ye pou al vizite yon mèvèy konsa. Ou pa fatige? A monchè, ou pa ka fatige pou sa. Bon, gang pa fatige nou, e pa ti mache sa ki pral fè nou fatige menn. M kontan, m kontan, m wè w gen yon etranje ansanm avè w. Bon, wi, byen, Ayiti la. Li pale kreyòl, wi? Bonjou! Bonjou. Kòman w ye? Anfòm, ou menm? E nou anfòm, bon. Jodi a la, nou retwouve w Sitadèl, e malgre anpil moun ap plenyen pou pakou lan, kòman ou pale de sa ou menm? Bon, se byen. Li pa fatige kò a? Wi, li fatige. E pou la premye fwa w vin la? Wi. E èske w ap tounen, ou espere ke piblik la wè w yon dezyèm fwa la ankò? Wi, petèt. Si moun ki aletranje yo poko vini, vin Sitadèl ki ta anvi vini, ki mesaj ou voye pou yo? Tankou zanmi, fanmi. No, I don't know what to say. Bon, c'est important venir ici, je pense, pour l'histoire de le pays. Ok, ok, ok. Ben, se enpòtan. Bon, deja. Wi, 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 pa gen pwoblèm. Ben, nou toujou ap panse ansanm avèk devlopman e konstriksyon, ebyen bon, e bòn mach, e tout sa nou genyen. E m kontan m wè gen anpil jèn, anpil jèn ki sòti byen lwen, ki sòti nan plizyè kominote nan zòn nan nò la, ki fè wout la pou yo vin vizite la. Men, an menm tan tou, yo ap, difèt ke se timoun yo ye, yo pa konprann, y ap detwi anpil. Yo detwi, e manke moun dega, e gen etranje ki vini la, pa egzanp, madanm nan m vin ansanm avèk li la, epi nèg yo prèske vle goumen ansanm avèk nou, sa se yon bagay negatif li ye pou sa nou gen la. E rezon an, se paske yo lage timoun yo vin la san kontwòl, e timoun yo pa vrèman gen okenn, yon bon baz, kòmsi granmoun ki ap vrèman di yo, ok, men kòman w ye, men kòman pou kòman w konpòte w lè ou nan piblik, ou sipoze respekte moun. Sa se yon pwen negatif. Men sa p ap dekouraje nou tou. Sa p ap dekouraje nou. Sa enpòtan pou nou, se premye moun ki fè gwo remak sa pou nou. M t ap panse ak sa, m te gade tout jèn kwaze sou wout la, se jèn ki vin enjoy. Tankou m te ka di w, yo pa gon leson. Lè m poze yo kesyon kisa yo tire, tout moun se ri yo ri. But m kontan w fè remak sa, mwen panse ke m ap kontinye pale sou sa, e y ap chanje kanmenm. Se sa, se anpil sakrifis ki la. Anpil, anpil, anpil sakrifis. Paske pou yo fè konstriksyon sa, w ap imajine w sou tèt mòn sa pa gen dlo. E si nou konn istwa nou, se prèske san nou menm, san zansèt nou ki, sa vle di nou pa ka vini epi nou ap maltrete l oubyen nou pa ba l valè l sipoze genyen an. E se youn nan pi gwo pwoblèm ke Ayiti genyen, paske nou pa bay, menm tèt nou, nou pa bay valè vre. Nou pa, sa nou genyen yo, nou pa konn valè yo, m pa pral di pa konnen, nou deside, paske nou panse ke nou jis ka fè sa nou vle, paske se yon peyi ki lib, men, e se yon peyi ki lib vre, men yon peyi ki lib ki pa gen lwa, e se nan jan nou ye a la n ap toujou ye. Brother, m panse ke ou ka voye yon mesaj pou peyi, leta peyi nou, pou sitwayen yo, pou nèg k ap dirije an, se ki mesaj ou t ap voye? Bon, m t ap di nèg yo, sispann pase moun nan kaka. Ann fè bagay serye. Se sèlman sa. Yo y ap konprann. Paske si yo ta, paske si an di nan eta n ap viv la la, se li pi mal ke kaka, eskize m ekspresyon an, m konnen petèt, m pa konnen ki kote n ap difize sa, li pi mal. E yo konsidere nou tankou zonbi. E mesaj m t ap plis vle bay Ayisyen, paske m pa bezwen pale avèk politisyen Ayiti. Yo konn sa yo sipoze gen deja. Sa m bezwen bay konpatriyòt parèy mwen yo, sa m vle di ak konpatriyòt parèy nou yo, li lè pou nou dezonbifye tèt nou. Li lè pou nou konpòte tèt nou antanke zonbi. Nou pa zonbi. Ben, brother, mèsi pou remak ou e mèsi pou sakrifis ou. Deja nou di w e bòn wout epi pa dekouraje. Mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi. Anfòm wi? Ok, bòn wout. Ok. Deja n ap kontinye ansanm avèk anfòm wi pakou lan. Nou wè yon sitwayen ki pale de jèn yo, kote jèn yo pa ba espas la enpòtans, yo moute la pou dan griyen, yo plis sou dyèl. M panse ke Leta ayisyen, se pa fòt jèn yo, paske si pa gen yon estrikti, si pa gen yon bon pwofesyonèl, yon pwofesè pa enstwi jèn yo kounya, bon, nou oblije pran l konsa. Paske imajine w, jèn yo vin Sitadèl Laferrière pou se sa w tande ke aletranje oubyen moun ki vin vizite, touris, ap ban nou kòm temwanyaj. Bon, m panse ke Leta ayisyen fè yon gwo travay. N ap kontinye.